E jodi a nou parèt pou n di tout moun men travay yo. Men kòman sa yo ye. Se konsa travay sa yo kòmanse devni sa se pòlka n ap retounen pòlka sa yo rele kawote a desann li pou pèp la ka wè. Desann li. E nou pwezante lapwès travay sa yo. E an premyeman n ap di bonjou e bonswa avèk tout fanatik nou yo, tout moun k ap gade si bèl travay yo, ke nou salye w nan non presye de Jezi. E jodi a, men sa k ap fèt yo, men travay yo. Se konsa travay sa yo ap fèt. E n ap montre tout pèp la kòman bannann nan netwaye nou wè. Se sa k ap pèmèt ke pou bannann nan pa kenbe fomi nou wè l. Bannann sa li menm, li mande pòlka tanzantan. Poukisa l mande pòlka, li pa sipoze rete avèk zèb. Tankou tout mitan sa yo nou wè la, nou konn kisa nou pral fè nan mitan sa yo, men yo sa yo. Nou pwal tchake l avèk pikwa e pou n kapab plante gwo pwa ladan. Paske se jaden li, li mande pou fè tout kalite bagay ladan pou kouri avèk sa yo rele grangou. Men ni, se konsa travay sa yo ye. Men yo. Sa a son bannann miskimin. Sa w ap gade a se konsa sa ye. E nan lè sa a nou salye tout dyaspora yo. Kèlkanswa kote ou kapab ye, w ap viv nan peyi a ke nou salye w. E pa bliye nou konnen non an. Ou menm ale, al abòne, ale pataje. Nou konnen non an se Fedler Dormelus k ap ban nou tout bèl travay sa yo. Ou menm ki bezwen jwenn pi bèl travay, klike sou Kiki Prod epi w ap jwenn tout bèl travay yo. E nou pral montre w lòt jaden, pi bèl kote ki pi bèl toujou. N ap montre w kòman bannann nan kòmanse donnen. Ok. Nou pral montre w yon estrateji. Ki estrateji nou pral montre w? Bannann sa deja jete. Pandan bannann nan jete, men pou l pran fòs, pou grenn yo vin tire, pou yo vin pran fòs, men ni. Bannann sa li menm, men kalite kreyòl li genyen. Desann pou pèp la kapab wè. Nou wè li gen 1, li gen 2, li gen 3, li gen 4, li gen 5. Plis lòt ti piti. Kisa m pral fè? M pral rache 4 kreyòl sa yo ki deja gwo. M ap kite avèk yon sèl kreyòl ki se sa a. Wè? M ap rache 4 sa yo ki deja gwo, epi m ap kite l avèk yon sèl kreyòl ki se sa a. Poukisa? Pou bannann sa a kapab pran fòs. Paske estrateji a se sa l ye, toutan sa yo la y ap rale sann e li p ap janm fè yon bon bannann. Men pandan ke ou rache yo, ebyen li pwal pèmèt ke pou l fè yon bon bannann e nou ka konstate kòman bannann nan ye, men ni. Se konsa sa ye la. Sa n ap gade a se konsa l ye. Se konsa tout estrateji sa yo ap fèt men yo. Sa se yon bannann mwa davril la fè l 12 mwa. Mwa davril sa menm ki fè l 12 mwa, men l te gen yon manyòk anba l ki pèmèt li on ti jan vin lan. Men malgre sa, sa n ap gade a nou wè se bannann ki deja bon pou koupe li menm. Bannann sa deja bon, li gen plizyè bannann bon an ki deja bon pou koupe. Paske lè l gen manyòk avèk lè l pa gen manyòk, yo pa menm. Paske manyòk la toufe bannann nan, sa pèmèt ke li yon ti jan rente. Men lè ke li pa gen anyen sou li, li plis pwobab pou l donnen pi vit depi li gen 9 mwa, depi l gen 11 mwa, bannann sa li deja pwè pou koupe a 11 mwa. Anvan 12 mwa, l ap deja pwè pou koupe paske li deja avanse avèk pwosès li. Ok? Li deja avanse paske li pa gen anyen ki bare l. Yon bannann ki gen sa yo rele joumou anba l, sa pa bay bannann nan pwoblèm. Men lè jou l gen manyòk, manyòk toujou sere tè a, ebyen sa pèmèt ke bannann nan pran ti tan lan pou l donnen. Men se konsa sa n ap gade a men ni. Li gen omwen 2, 12 mwa. Se mwa sa menm k ap fè 12 mwa men nou deja lè n ap gade bannann nou deja wè bannann sa deja bon pou l donnen. Pou l koupe jij. Ebyen se la n ap rete avèk ou e n ap di tout fanatik nou yo, tout bon moun nou yo, sige abòne, sige pataje. Media TV, referans Media TV, epi se konsa w ap mache e w ap jwenn Kiki Prod. Ann mache pou n kapab avanse avèk tout travay yo. E nou salye tout jounalis yo, tout medya yo, ke Bondye beni nou.